We need a beat. Oh! Gade, kèk kalòt gen menm. Gad jan misye poze la, ou tris menm, sa k pase menm? Ou konnen. Ou konnen kijan bagay, sa k pase menm? Manman poste konsa la bagay. Hein? Ou konnen men, nèg poze. Kijan nèg poze a? Kè my nigga, sa w fè konsa my nigga? Ah monchè. Bay nou nice wap regle la ey min. Sa l ye menm? Ya monchè men. Yo fò jere bagay yo men. Nou pa ka poste la konsa ti figi misye fennen bro. Oh. Ah monchè gad eta misye men. Ah yon jou monchè jèn gason ye men leve level la. Yo sa w genyen? Konnen men nèg poze men. Nèg poze ba. Yo! Ou rate gwo pwogram Papou. Ou rate Ey, tèlman pwogram nan lanmou m tou mache aksyon m ap fè l. Tounen boule m nan tout lari a. Gen moun ki ka di e fou m fou, yo konnen ou pa konnen. Yo! Pwogram sa pil chawa bagay se pil tap yo! Bagay m pa ka esplike w frè. E nan pwogram nan pou w te vini. Ou wè pwogram sa? Menm ti bebe. Menm ti bebe jwenn moun. Sa w di m la? Yo byen bay bay. San kòb, konn sa k di a, gon kote dènye lè yo rive. Tèlman ou konnen bagay Biden menm. Moun dyaspora tèlman kontan bagay, ou konnen moun lòt bò yo ap fil pou li. Li simaye lajan bagay. Ou blende fè kòb. Yo m te fin ak kòb pou ou wi menm. Yo, gade. Shit, pwoblèm nan nan kò frè. Monchè men nenpòt tout bagay afè m pa vini pi Chak fwa w pa vin nan pwogram nan la bò demen. Ha? Yo men bay, bay afè bay bwè kleren bay jan m pral kite yo wi men. Sak pase my negro? Ah monchè, yo men. Madanm mwen plenn wi brother. Kijan plenn nan menn? Kijan madanm ou plenn? Wi menn. Madanm mwen plenn monchè sak fè tèt mwen ap banm pwoblèm. Ou nan kabrit menn, e kabrit ki konn plenn, èske ou nan kabrit? Ah monchè menn. Kòmsi ou, a vle di ou pran pòz ou pa konn Sandra menn. Misye ap di m nan kabrit menn. Dat, dat misye. Sandra, ou pa ka di madanm ou plenn. Ah monchè. Dat m kite, kabrit, mouton e bagay sa yo k plenn. M kite bagay sa yo lontan monchè. A vle di menn e Sandra menn ti fanm m te rete avèl avan yè la menn. Monchè plenn wi brother. Jezi! Yo, m pale baz. Wi. Vin bale ou menm. Ann rele misye pito menn. M di w, m di w manzè plenn menn. M kanpe la m bale w menn. Èske ou konnen m? Ou pa konnen m, mwen pa konnen w. E pa vre? Non m pa konnen w. Bagay, bagay, e pa se pa kabrit ki konn plenn, non. Bagay lè moun gwòs. Kèt. Wi. Wap mal pati monchè. E pa konsa yo di menm. Ebyen mesye, sa nap di m la? Lè moun ansent, sa yo di. Lè fanm ansent, sa yo di. Lè yon fanm ansent. Yo di plenn. Kijan yo di a? Avan plezi monchè. Yo di w plenn my nigga. Plenn yo di. E sa misye pa konnen an wi big man. Yo, ou wè misye yon nèg sòt li ye. Mwen menm m pa konn poukisa m te zanmi nèg enbesil sa menm. Ann lage menn. Sa vle di plenn yo di? Wi plenn. Respè my nigga. E plenn yo di mesye, n pa fè diskisyon. Genlè lekòl m te ye a k pat bon e bro. Baba.